Bonswa, bonswa, bonswa a nou tout k ap tande. Dabò, nou vle swete yon bòn joune ke nou rele Journée Internationale de la Femme a nou tout, fanm vanyan, fanm ki ap travay chak jou e k ap batay pou ke timoun yo kapab jwenn yon meyè aveni e k ap kenbe sosyete nou, paske nou konnen san medam yo, prèske pa gen lavi. Donk, nou kontan pou ke n ap selebre nou tout. E malgre ke nou konnen ke sikonstans an Ayiti yo trè, trè difisil aktyèlman, li enpòtan pou ke nou kapab selebre, paske lè bagay yo nwa, e nou pa ka pèdi espwa, paske se sa k rive la aktyèlman la, avèk sa k ap pase an Ayiti yo, ki fè ke anpil nan nou menm nan kache, anpil nan nou menm anba tab, paske bal ap vire adwat agoch, men kanmenm nou vle di pran Kenbe la, pa lage, e n ap swete a nou tout k ap selebre journée internationale de la femme sa a, une très belle journée, epi yon journée d'espoir, yon journée de lumière, e yon journée ki kapab reyèlman ede nou mare senti nou pou nou kapab batay. So, an palan de batay, so jodi an nou konnen ke youn nan update ke se ke pwogram e nou konnen pwogram Biden nan, nou konnen ke li te anpil tèt chaje akoz de 21 eta ki te reyèlman sou pwogram nan, sa vle di ke yo te tradui pwogram nan lajistis paske yo te di ke pwogram nan koze two de tò. Nou sonje ke dènye fwa nou pale, se ke yo te di E an septanm lan, pwogram nan te sipoze kanpe. De septanm, yo vin ba nou l an desanm. Men kounye a nou an mas. Sa k pase? Jodi a, gen yon gwo nouvèl ki tonbe. E se ke, espesyalman Texas, ki te youn nan lead pledwaye, m kwè se pledwaye, e sa konsa yo rele yo, moun ki ale, e an plentif yo. E se youn nan moun ki te ale, ki te di ke pwogram nan koze du tort a eta l la, paske pwogram nan, li te di ke pwogram nan ap fè ke yo pral depanse plis lajan o nivo de sèvis sosyal yo, o nivo edikasyon pou yo bay timoun lekòl, o nivo de menm prizon. Yo te di ke pwogram nan ta pral koute twòp kòb a state la. Se sa k fè, yo te mande pou ke gouvènman, administrasyon Biden nan te kanpe pwogram nan, paske yo di ke pwogram nan ap koze two de tò a state la. Men jodi an, sa k rive, se ke y ale pran tout done yo. Yo gade pou yo wè depi ke yo kòmanse avèk pwogram sa ke nou rele pwogram Biden nan, kat peyi sa yo ki se Kiba, Ayiti, Nikaragwa e Venezuela, olye ke yo kreye plis pwoblèm bay Texas, yo vin wè ke Texas gen mwen de depans ke y ap fè. Pou ki rezon? Paske lontan, moun yo te konn pase pa fwontyè. Yo te toujou ateri Texas. Sa vle di ke Texas te ap pran anpil moun. Men depi pwogram nan ap fèt lan, moun yo pa vini ale Texas menm jan an. Sètadi ke olye kou Texas te kapab wè yon kou elve nan sèvis yo, yo wè ke Texas vin wè ke kou yo diminye. Donk, baze sou sa, paske se sa ke Texas te itilize kòm agiman kont pwogram nan. So, baze sou tout kou yo, baze sou nonb de moun ki antre Texas nan kat peyi sa yo, yo vin wè ke olye ke Texas soufri, Texas benefisye paske Texas pa oblije depanse tout lajan ke l te di l ap depanse an. So, baze sou sa, e jij yo jodi an detèmine ke Texas vin pèdi sa k rele fondman pou ke li prezante kes lan, pou ke l mande pou pwogram nan kanpe. Donk, piske l pèdi fondasyon oubyen fondman ki se te pwogram nan te koze anpil tò a Leta a, piske yo montre ke li pa koze ankenn tò, sa vle di ke kounye a li pa gen baz pou li kontinye kes lan kont ladministrasyon de Biden ki li menm sipòte pwogram sa nou rele pwogram pawòl la oubyen pwogram imanitè la oubyen pwogram nou rele Biden nan. Donk, akoz de sa, sa vle di ke pwogram nan aktyèlman rete an vigè jiska nouvèl òd. Paske nou konnen isi se sa k rive ladan l. Chak fwa gen yon kes, yo prezante l devan jij, epi kounye a la fò w ale pou w kapab montre ke sa w te di an se sa, pou w kapab pwouve. Lè w pa ka pwouve, kounye a yo kanpe li, men gen sa k rele apil. Sa vle di ke ankò 21 eta sa yo kapab rankontre ankò, yo ale rankontre avèk d'autres avoka, epi yo di ke gouvènman administrasyon Biden nan pa gen rezon e ke li oblije kanpe pwogram nan. Sa vle di ke ka gen back and forth. Men an atandan ke gen back and forth, ale mennen vini, aktyèlman, pwogram nan rete djanm, pwogram nan ofisyèl, pwogram nan ap kontinye jiskaske yo ta retounen ankò pou yo di ke pwogram nan bay pwoblèm. Kounye a, sa k pase, se ke administrasyon Biden nan vini, in a way, itilize pwogram sa a kòm yon mwayen pou l montre ke paske l fè pwogram nan, anpil nan moun ke yo te konn detni nan border yo, ki te konn al antre ilegalman, anpil moun sa yo pa antre menm jan de manyè ilegal. Sa vle di ke pou li, se yon bagay pozitif li fè, paske li ede pou ke moun yo pa oblije ale de manyè ilegal, paske chak fwa yo ilegal, fò yo oblije pran yo, mete yo nan prizon, dèfwa depòte yo, gen anpil lajan ki depanse lè moun yo ap antre de manyè ilegal. So, aktyèlman la a, nou panse ke se yon gwo viktwa pou ladministrasyon Biden, nan sans ke li pwouve ke avèk pwogram sa ke l fè a, nonb de moun ki konn al nan border yo, ki konn al mande aksè a sèvis yo, nonb de moun sa yo diminye, li fè ke moun yo vin antre de manyè regilyè, moun yo ale kay fanmi, sa vle di ke yo pa poze pwoblèm. Donk, ankò yon fwa, pou nou tout ki toujou ap poze kesyon, mezanmi, pwogram nan kanpe, pwogram nan dis, pwogram nan dat, nou toujou di w, se toujou fò w vini a la sous, paske nou p ap vini pou n ba w yon nouvèl ke n pa verifye. An menm tan, pandan n ap di w sa tou, li enpòtan pou konprann ke gen yon pakèt moun yo di nou, e ki chak fwa nou fè yon videyo, yo itilize yon moso ladan l epi yo mete nouvèl pa yo. Li enpòtan, youn di lòt pou mwen, tanpri, tanpri, tanpri. Li enpòtan pou nou konnen ke lè n ap swiv nouvèl yo, tande l dirèkteman nan sous nan, ki se nan paj, e kèlkeswa social media kote nou wè IFSI ye. Pa pran l nan men yon lòt paj, paske lè w pran l nan yon paj, yo dilye li, yo mete enfòmasyon pa yo, epi lè konsa yo fin di IFSI di. So nou pa vle pou di IFSI di, si ke w pa vini pran l a la sous. E dènyèman gen yon moun ki di konsa ke IFSI fèk ouvri yon nouvo biwo, l ap bay 100 sponsor, alò ke nou pa janm te di sa. So li enpòtan, tanpri, youn pou ede lòt, depi nou tande ke yon bagay di, ke se pa nan bouch mwen nou te di l, se yon moun ki pran l, ki refòme l, ki ekri l, tanpri rete lwen. Paske li enpòtan pou nou konprann ke avèk teknoloji aktyèlman, movèz enfòmasyon ka sikile kòmsi de rien n'était. Jodi a, yo di m konsa ke gon enfòmasyon k ap sikile, ki bò yo di gouvènman ayisyen an ap bay fon de relief pou kriz ki nan Ayiti a. Nou konnen pa gen gouvènman, right? Pa gen gouvènman aktyèlman, nou konnen se yon kriz, pandansetan, yon seri de moun ap pran avantaj sou nou menm, ap di kouri. So, se pa tout fwa lè y ap ofri w yon bagay pou kouri, pou al pran l. Fò w fè yon ti poze tèt ou kesyon. Èske enfòmasyon an valid? Èske w ka al verifye nan lòt sous pou wè ke enfòmasyon sa a, èske l valab? Paske anpil fwa n ap tonbe nan anpil, anpil tèt chaje. Se sa k fè tou n ap bay yon sòt de avètisman a nou menm ki isi deja. Paske nan peyi isi, se yon peyi de lwa, se vre. Men, guess what? Se yon peyi ki gen anpil, anpil foste ladan l. Sa vle di ke trè souvan, ou gen dwa resevwa yon apèl. Epi apèl la di w konsa ke se labank lan k rele w, labank lan bezwen enfòmasyon w pou ke li ka verifye yon bagay. Tanpri, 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 sonje, toujou sonje sa. Enstitisyon ki legal yo, enstitisyon ki mache kòmsadwa yo, yo p ap janm rele w nan telefòn pou yo di w pou bay sosyal ou, pou yo di w pou yo bay enfòmasyon. Paske yo konnen enfòmasyon sa yo se de enfòmasyon ki reyèlman prive, ou pa gen dwa bay moun yo. So, lè yon moun kouri rele w pou l di w ba ou dat de nesans, ba ou nimewo sosyal ou, bay kat travay ou, toujou pridan. Paske se konsa yo pran tout idantite w epi yo vòlè tout sa ke w genyen. Paske gen de kat, gen de moun, yo pèdi tout kont an bank yo. Pou ki rezon? Paske gen yon moun ki rele, moun nan di se yon bank li ye, li bezwen sosyal. Epi li bay sosyal la, epi moun nan tou antre nan account yo. So, pandan ke nou ap itilize social media, n ap itilize teknoloji, li enpòtan pou n pridan, paske li trè fasil kounye a pou nenpòt ki moun mete nenpòt ki enfòmasyon deyò, epi ou menm ou kwè l, ou lage tèt ou bay li, epi aprè sa se tout sa w te genyen yo pran. So toujou veye sa. Lè mwen menm mwen vini avèk yon enfòmasyon ba nou, mwen vini dirèkteman sou paj IFSI USA a. Mwen pataje l avèk nou, nou kontan lè tout moun ap pataje paj yo. Sepandan, lè yo ap ajoute enfòmasyon pa yo, fò w veye paske nou p ap di w yon bagay ki pa sa. Ou konprann? Nou pa pral ofri w pou sponsor paske nou konnen ke li prèske enposib pou nou jwenn sponsor. Nou pa pral ofri w yon seri de bagay paske nou konnen ke nou pa ka ofri w yo. Si nou pa ka ofri w yo, nou p ap di w yo. So, tanpri, tanpri, pridan, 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 pa bay enfòmasyon, pa kouri bay kat sosyal ou, pa kouri bay nimewo kanè bank ou, pa. Pa kouri bay dat de nesans ou. Fò w verifye pou konnen ke gwoup sa, moun sa, biznis sa, se yon bagay ki lejitim avan ke ou bay li. E lè moun nan rele w nan telefòn, toujou poze kesyon, ban m nimewo idantite w, ban m yon bagay ki pou m konnen ke se ou menm vre, ban m yon nimewo telefòn pou m rele w back. Trè enpòtan pou konnen, depi yon moun rele w epi l ap mande w enfòmasyon, di moun nan ban m yon nimewo telefòn m ka rele w back. Paske si moun nan reyèl, l ap ba w yon nimewo telefòn epi lè w rele w ap tande l. Men si moun nan fo, li p ap janm ba w yon nimewo telefòn pou w rele l back. So tanpri tanpri veyatif, veyatif, veyatif. Kounye a n ap pale rapidman de kriz an Ayiti an. Nou konnen ke jan sitiyasyon an ye, sitiyasyon kawotik, nou konnen anpil nan nou menm ap soufri, anpil nou menm kounye a se anba kabann nou kache paske bagay yo pa mache. Nou vle di w ke bò kote pa nou, nou ap fè tout sa k posib imajinab pou nou kapab jwenn atansyon administrasyon Biden nan pou ke yo kapab, at least pou le moman, mete fen a soufrans nou ki bò ke anpil moun ap mouri, anpil moun ap pèdi lavi yo, anpil moun ap fou, anpil moun ap malad, paske sa ki genyen nan kriz sa a, lè w pa mouri pa bal, ou mouri pa maladi kè, ou mouri avèk tansyon, ou mouri avèk tout lòt maladi. Donk, nou ap fè tout atansyon nou paske nou mande a tout moun ki eli yo, congressmen, congresswomen, nou ap ekri yo pou nou di yo ke enough is enough, fòk nou fè yon bagay pou nou kanpe to vyolans total sa a k ap fèt nan peyi a. Espesyalman kounye a, menm avyon pa ka vole, sa vle di ke si yon moun gen yon emergency, se yon tèt chaje. Donk, n ap fè yon pil demach pa bò isi, just pou nou make sure ke nou konnen ke nou pa bliye w, n ap panse avèk ou menm, n ap ralye tout fòs posib imajinab pou ke nou kapab wè kòman nou kapab ede. Donk, ankò yon fwa, nou te vle, premyèman, swete yon bòn journée internationale de la femme. Mesye yo, silvouplè, fò nou trè galan, konprann, swete medam yo pou mwen yon bòn journée, voye yon ti flè, voye yon ti kat, voye yon ti sirèt, kèlkeswa sa w jwenn nan, fè kè medam yo kontan jodi a. Jodi a, e jou pa yo, fè kè yo kontan. Epi, dezyèmman, pou nou di w konsa ke Texas against administrasyon Biden nan, nan pwogram Biden nan, e pèdi jodi a, li pèdi, li pèdi, li pèdi. M konnen anpil moun ap di alelouya, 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 li pèdi. Sa vle di ke kote l te kanpe a pou l te di ke pwogram nan te koze tò, li pa ka kanpe bò kote l ankò paske yo pwouve ke pwogram nan pa kreye okenn tò a Texas. Okontrè, pwogram nan diminye chaj Texas. So, se yon gwo viktwa. So, pou ou menm ki t ap poze kesyon, èske pwogram nan la toujou? Yes, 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 yes! Pwogram nan la toujou. Yes, nou konnen gen anpil fwod k ap fèt. Nou konnen gen anpil moun k ap pran lajan sou kote. Se sa ke nou te toujou di w depi pwogram nan kòmanse. Pwogram sa a, se yon pwogram ki sipoze free. Ou pa sipoze ap peye sponsor pou sponsor sponsorize w. Chache yon fanmi, chache yon tonton, yon matant, chache yon zanmi ki kapab sponsor. Pa al depanse lajan w ap peye 2000 dola, 3000 dola bay yon moun ki pou fè ou antre. Paske isi se yon bagay ou pa jwe, ou pa jwe avèk leta isi. Dèfwa ou fè yon bagay, ou panse ke bagay la pa gen okenn konsekans. Epi se aprè dèzane ke w ap wè ke yo te konnen ke w te fè yon bagay ki mal. So, otan ke sela depann de nou menm, pa depanse lajan bay moun pou moun kapab sponsorize nou. Chache tout moun. E ou menm ki ka sponsor yon moun, nou konnen ke depi w nan peyi an, w ap travay, ou gen yon ti djòb, ou gen yon stati, gen yon bagay ou kapab fè. Dans la mesure du possible, tanpri, tanpri ede yon moun pou ke ou pa oblije depanse sa w pa genyen. Paske sa fè nou lapenn chak fwa nou wè ke w ap depanse sa w pa genyen. Ankò yon fwa, e kenbe la, mezanmi, pa lage, e n ap priye anpil pou Ayiti, n ap priye anpil pou fanmi yo, e tout kote nou pase, an nou, dans la mesure nou kapab, sa nou kapab fè pou nou ede, voye yon ti lajan ba moun yo ki an Ayiti an, e priye pou Ayiti, rele yon congressman, rele yon congresswoman, rele yon moun, fè konnen ke pou sitiyasyon an Ayiti an pa posib konsa, e ke pou nou kapab wè si nou kapab genyen yon lòt ale mieux, paske nou konnen bagay yo pa ka ret konsa. Se te toujou yon plezi, Doktè Gabo de IFSI USA. Donk, nou la, n ap kenbe nenpòt ki gen nouvote ki genyen, n ap fè w konnen. Mèsi bokou.